Sovè a nan lakwa a wi, m vin la m pa wè l. Kote li? M antre nan gran lakou, m soti nan gran lakou, m pa janm wè pè a. E yo di la l ap gade m. Enben, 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 kisa l ye? Oh! Oh! Men pè a ap vini! Men li! Men pè a! Frè kanmarad mwen yo, kouman nou ye? Nou la, pè a. Mezanmi, granmoun nan la. Nou sòti lwen, men nou ateri pa bò isit. Jodi a, m kontan wè nou. Nou pa ta renmen m chante yon ti chante pou nou? E pa gen mayi? Gen zaboka tou. Gen zaboka? Enben, n ap manje. Depi gen mayi, gen zaboka, n ap manje. Se nou, se mwen, se mwen e nou la. Mezanmi, n ap toujou la. Epi, n ap si. Ey! Mache sou mwen! Kòman mache sou ou a? M pa konprann. Lè se mari moun ou w ap mache pran fòk ou met bwa dèyè bannann ou. Sa w ap vin di m konsa la a? Talè m pral fè dlo kò w benyen kò w la. Se rans! Ou wè mwen menm, m pa janm nan pale anpil, se aji m aji. W ap aji. M ap tann ou k ap vin aji. Ou ta renmen wè m ap aji. Ey, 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 medam, sa n gen la? Ey, ey, ey. Jackie. Tout sa se manmi Edith. Manmi Edith ki fè m nan tout bagay sa. Jàn, e mwen k pou di w sa m t ap sibi nan peyi blan. Bon, rete. Ou sot nan peyi etranje, kounye w ap pale m de sibi. O, o. Ou wè lè m fenk rive nan peyi sa a, gen de jou m leve m bezwen yon moun pou m pale m pa jwenn non. Kote w te ye a pa t jwenn moun ditou? Men kòmsi pa t genyen. Kòman? O, chak moun ap okipe afè pa yo. A, kòmè. Nan yon sitiyasyon konsa, ou pa t ap kapab. Ou pa t ap kapab. Sa pa t dous pou mwen ditou, sè m. Pou m ta wè m leve, pou m pa ta jwenn anyen pou m di, pou se manje sèlman m ap bay bouch mwen. Ou t ap oblije bay bouch ou manje wi, sè m. A, nan sitiyasyon konsa, m pa t ap kapab. Chagren t ap tiye m. Se kounye a m konprann sa w t ap di m talè a la wi. A, sa te di pou mwen anpil, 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 sè m. Ou pa bezwen di m kòmè. Men fò m di w, chak peyi gen kilti pa yo, gen mòd de vi pa yo, e chak pèp gen langaj pa yo tou. Kanta pou langaj la, lang lan, mwen menm, ou menm, tant Magrit sa m konnen an, nou pa betize ak lang nou. Jàn, ou konn yon bagay? Pa betize w avè m tande. Ou wè lè w ap pale de afè lang, pa melanje m avè l. Kenbe l pou ou avèk Magrit, pa melanje m ladan l. Men m pa di w anyen pou fache la kòmè. menm pou m ta pran retrèt deja, e pa vre? Retrè? Retrè menm? Jan w anfòm sa, ou ak tout si kò w. Epi pou w ta pran retrè? Mwen la, m pa t ap kite sa rive, ò! Kiyès ki t ap pale avè w? M te rantre w? Madam, se pou byen w m ap pale. Pou byen m w ap pale? M pa bezwen moun pale nan pwoblèm mwen. M twouve w byen frekan. W ap vin antre nan pawòl mwen. Poze sanw, ou twò cho. M twò cho? Lòtrejou m wè w sot kote w sòti avèk dyakout frekan w sou do w, ou konprann pou vin ranse la. Pòtoprens vann ou l pa ba w papye tande. Si li pa ban m papye, m a achte l. Oh. Bonswa Bedou. Jodi an pa premye janvye non, poukisa bonswa la? Bedou, kisa m gen avè w? Kòman kisa w gen avè m nan? E zanmi m ou ye? Wilfrid. Bedou, ma chère. Wilfrid, sa w ta vle a, sa w ta renmen l p ap janm ka fèt. Sa m ta vle? Sa m ta renmen? Ou pran pòz ou di w renmen Madlèn epi w ta vle m avè w tou? Sa w ap di konsa? Wilfrid, silvouplè, leve m wo, mete m atè tou dousman. Ou toujou gen yon pakèt pawòl granmoun lontan w ap rakonte. Kote w sot avè yo? Pawòl granmoun lontan? Pawòl granmoun lontan w rele sa? Ann kite sa. Kòman w fè swiv mwen rive jiske la? Woy! Bedou! M vin pale avè w, ou pa menm ban m tan pou m pale. Ou vin pale avè m? Kisa w gen pou w di m? Kisa w ka di m? M vin di w tout sa m sere nan kè m pou ou, Bedou. Ou genlè fou. Lòtrejou lè matant mwen te mouri a vaz dlo a, e pa sa w te di non. E pa sa w te di Madlèn. Sa ka rive ke pawòl yo ap twoke nan tèt mwen, men se tèlman m renmen w, tèlman lanmou m gen pou ou a twò fò. Pawòl twoke. M wè w gon chalè. Ti Masèl ap fè w esplikasyon wi. Ti Masèl? Kòman sa? Wi m wè w gen foli pwezi. E m konnen Ti Masèl pa kite pwezi atè pou moun jwenn. E menm si l ta kite l atè, se pa ou ki t ap jwenn li. Ban m di w yon pawòl! Depi kilè? Poukisa tout enteresant sa yo? Men, mwen te vle bonè w, pitit mwen. Milou, lè m te aksepte pran responsabilite marye w ak Jacky, mwen te vle retire w nan sa ou te ye a. Men, nan kisa m te ye, manmi? Milou, ou ka bliye. Macintosh te fèk mouri lè sa a. Ou te gen anpil pwoblèm. Tèt ou te rete pou l te pati. Fòk mwen te remarye w pou w te kapab bliye. Bliye kisa? Bliye Macintosh, Milou. Ou kwè? Pa gen pèsonn moun ki ka fè m bliye non sa nan kè m. Mwen konnen. Mwen konnen pa gen moun ki ka fè w bliye Macintosh. E pa gen moun ki ka ranplase Macintosh nan vi w. Men ma fille, sois réaliste, Macintosh mouri, li mouri deja. Manmi, ou wè, plis Jackie ap fè m tout sa l ap fè m pase yo, ebyen se konsa m p ap janm ka bliye Macintosh nan vi m, nan kè m. Milou, fòk ou retire afè Macintosh sa nan tèt ou wi. Dayè, humm, moun pa konn viv ak mò. Oh oh! Kòman w ye? Byen. Ann parye si m te gen randevou avè w nou pa t ap janm rankontre konsa. Kouman m di, nou t ap toujou rankontre. Paske ou konnen vil la gran, en. Se vre. Gen moun ou pa janm ka rankontre. M te resi wè moun sa tou piti devan m. Vwala. Sa k pase? Nou la, n ap gade sa k ap pase. Ah bon! Ban m nouvèl medam yo. Ah pitit, tèt chaje. N ap swiv mouvman yo pazapa. Men, yo di m ou byen a Milou anpil ma. Jesi, bon ou konnen Milou se zanmi m depi lontan. Ou wè sa n t ap pale l anba w lan? Se prèske konfime. Kisa l ye la? Ah, ou pa sonje? Non, raple m non. Mesye a genlè pa mouri vre. Ki mesye sa? Mari Milou. Ah! Pitit! Ri sa kouri kèk jou nan vil lan wi. Ke yo fè konnen mesye an pa mouri. Mò? Wi, Makentosh mouri. Manmi poutan nan kè m li toujou rete vivan. Ou konn kijan Makentosh te renmen m manmi. Kijan l te konprann mwen. Mwen konnen. Mwen konnen Milou. E m konnen trè byen jan Makentosh te renmen w, jan n te konn viv byen. Men, ou dwe fè yon jan, Milou, bliye sa ki pase. Vi avèk Makentosh, li pase deja. Wè si w ka rantre w nan vi w ap mennen kounye an. Manmi, e pa t sa w te di m nan. E pa t sa w te di m. E pa konsa w te pale avè m dènyèman lè n te pale an. Wi. Se pa konsa m te pale avè w, Milou. Men, gen tant w ap fè eksperyans nan vi an, se tant w ap reflechi yon lòt fason. Manmi. Milou, chak jou, chak è, chak minit e chak segond kè w ap bat, w ap respire, ou ka reflechi yon lòt jan. Epi Jaki toujou reflechi menm jan? Mwen, humm, Edith Vixamar, mwen soti nan gran lakou. Pitit pitit granpa, haa, derespektan pa konn fèt nan lakou a non. Se fil, se fil m ap bay Jaki pou tèt ou menm Milou, pou tèt timoun yo. Men manmi. M pa ta vle Jaki frape. M pa ta vle Jaki kase tèt zòtèy li. Men, manmi sa pa nan entansyon m tou. Gade m vin la a pou m admire bèl ti stati m bay ewo nasyonal mwen yo m pa wè lontan epi w sòti pou vin gate sanm. Adye! M pa t janm konnen si w te patriyòt konsa non. Wi, tankou la a, m ap jwenn Desalin la a. Bò isit la la se Petyon. Tankou la n ka jwenn Kristòf. Kiyès ki Kristòf la? Anri Kristòf! Bann ewo nasyonal ki fè fyète peyi nou. Ou! Kisa? Hey! Ou bezwen fè lapolis kraze dèyè w fè fo papye. Pou valè papye siman m sot wè la, m mande achte, yo di se pa pou vann. Se pou y ay replen. Men, m ap achte y kantmenm. Se pa sa. Ou retounen nan kò m lan ankò? Kisa w bezwen? Sa w vle? Hum? Ou bliye, ou genlè bliye sa m te fè w? Hum? Madam! Ey! Fèmen djòl ou la, pa gen moun ki ba w lapawòl isit! Enben, se ou k pou di m kilè pou m pale. Enben, fèmen bèk ou la! Ò! M pa poul, se poul ki gen bèk. Si w pa vle fèmen l, m ap fèmen l pou ou. Madam, se ou ki ranplase madan Masèl. Ou pa al mande patwon an nan kisa m konn fè l? Rete, e pran m pran. Ou poko pran, ou pral pran, m pral montre w ki bwa m chofe. Ki bwa ye la, bwa kita osinon nago? M pa konnen non. Lòtrejou m wè w sot kote w sòti avèk de ti grenn bannann, ou genlè konprann gen moun ki nan grangou la, ou konprann pou vin ranse la. Madan Masèl, tande. Kiyès moun ou rele madan Masèl la? Ki moun ou pèmèt ou rele madan Masèl la? Hum. Ou sonje ou t ale nan gran lakou an kachèt? Oh manmi, e pa an kachèt non, e pa vre. Ou pa t di m. Manmi, ou konnen m pa janm kache w anyen. M jis pa t gen tan pou sa. Antouka Milou, lè w t ale an, ou pa t di m anyen. Ou wè pale w t al pale avèk granmoun sa a? Humm wa tande nouvèl. Manmi, kèlkeswa sa k ta pase, m pa ta renmen anyen, anyen rive Jaki. Se mari m li ye deja. Mwen konn sa. Manmi, pandan m avèk Jiji dènyèman, m wè granpa mennen Makenntòch ban mwen. O o! Wi, gran pa devan, li di Makenntòch li lè, li tan pou antre lakay ou. Sa w ap di konsa, Milou? M pa konprann. Wi, manmi, m wè l. M wè Makenntòch. Hey! Sa l ye? Enben, sa m t ap di a, se te tout bon? A, ma kòmè, ou fè kè m cho.